Marilyn sou. Action. Ah, machè, Yvon son sèl pwoblèm mwen gen ansanm avè l. Yvon son nèg, li renmen di fi nenpòt pawòl ki sot nan bouch li, avèk li son nèg, li emosyonèl. Apa de sa, m pa kache di w Yvon son nèg tout fanm ta renmen genyen l. Poukisa m bezwen fè pitit pou nèg la epi m pral nan kouche avèk prezèvatif? Ebyen m pap janm ka rive ansent machè. Non. Machè, korije bouch ou lè w di tout fanm, gen eksepsyon nan règ la. Mwen m pap bezwen yon nèg konsa mwen menm. M pap bezwen nèg konsa. Yon sèl bagay m di w bezwen yon psikyatri. Ou pa bon nan tèt. Ou pa ka ou pa konnen ki bò nèg lan te ye, kote l dòmi, ak ki fanm li te ye pou al ouvri kò ba li machè. Ou pa bon nan tèt ou. Nadège ban m di w ti bagay kòkòt. M konn mari m. Yvon pa on nèg ki pèlen ki pral bezwen kouche lòt fi. Dayè li te deyò a, ki kote l te ye? Se pafwa se nan otèl li dòmi, pafwa se kay on zanmi l li dòmi. Ou konprann? Vrèman vre nèg la kite lakay li. Ou konnen sa k pase Nadège? Lè m vin reflechi, m di lavi a pa gen tout konplisite sa ladan l. Pandansetan mwen menm mwen gen dwa mete l deyò, on lòt fanm gen dwa ale, li pran l. E mwen menm mwen bezwen l. So, m renmen nèg mwen, poukisa m pa bay nèg mwen bag? Ebyen vwazin, wa gentan konnen tande. Wa gentan konnen avèk gason sa yo. Gade ou pa janm fin konn bout yo nèt. Wa gentan konnen. Antoulèka, kòm mwen wè map baw konsèy, map mete w nan limyè, ou pa janm vle, ou pa janm vle pran konsèy mwen, antoulèka map kite w ansanm avèk mari w la tande. Se pa konsèy m pa pran Nadège, se pa konsèy. Men pafwa gen bagay ou di, ou konprann, lè m vin reyalize m di bon, petèt ou pa gen mari nan kay se sa k fè w pa vrèman konprann lavi a. Vi a pa jan w pran l lan. Lang ak dan konn mòde. Sa ka rive si m gen pwoblèm ansanm avèk nèg la, wi nou te fache, wi m te al, mwen menm tou gen bagay m fè m pa t sipoze fè l, m pa t sipoze voye bagay li deyò. Ou konprann? M pa t sipoze menase l di ke m pral rele polis pou li. Èske w wè sa m vle di w la? Men malgre sa, bon li menm li pa menm wè tout sa yo, li retounen. Si se mwen li te fè sa, m t ap fache. Ou konprann? Ban m di w yon ti pawòl vwazin. Lefètke m pa gen mari an, m pa ka ba w konsèy, pa vre? Nou la, m pa gen mari, m pa gen mari, m pa gen mari. Ban m di nou yon bagay. M pa pral pran yon mari paske m bezwen fè moun wè. M pa pral pran yon mari paske m poko prè pou m gen mari nan kay ansanm avè m. M p ap fè moun wè mwen menm. Se ou k ap fè moun wè ki gen foli nèg. E sa k fè w pran Yvon retounen nan kay ansanm avè w? E foli nèg ou gen? Wouch, Nadège, kite m al met rad sou mwen nan epi tout lè travay mwen rive. Antoulèka, kòm se.